Zanmi entènot de patou, nou kontan pou n retwouve ou jodi ki se samdi 14 desanm 2026 lan. Se yon plezi chak fwa nou jwenn opòtinite nou ka eseye antre lakay ou avèk yon ansanm de enfòmasyon pou n kapab vini gade kòman aktyalite yo yo menm yo ye atravè teritwa nasyonal la e poukwa pa menm nan entènasyonal la. Nou salye w si nou kwaze w maten nou di w bonjou, se te aprè midi dan la sware nou di w bonswa e nou di w pa bliye abòne, pataje pou plis moun ka jwenn posiblite eseye swiv nou atravè rezo sila. N ap antre avèk enfòmasyon yo, gen yon nòt ki sòti bò kote wo kòmandman an, li menm ki ta mande polis yo pou yo ta konfòme yo jan lalwa li menm li ta mande sa oubyen kòd disiplin nan li menm li ta mande sa. E genyen inite de sekirite jeneral palè nasyonal li menm ki ta mete yon nòt deyò, li pale konfòmeman o enstriksyon direktè jeneral de la PNH la kòmandan ISGPN nan, li menm pou l mande avèk tout e dispozisyon ki kapab pran pou yo aplike atik 6.16 nan manyèl règleman disiplin jeneral polis nasyonal Dayiti an ki pa lòt ke fòk tout polisye yo, yo menm yo byen idantifye yo, yo pa dwe pote kagoul, yo pa dwe genyen foula, yo pa dwe gen zanno, yo pa dwe pote inifòm nan nenpòt kijan lè inifòm nan li menm li sou yo, e yonn nan bagay ke nou konnen ki pral mete lavi anpil polisye an danje pa rapò ak kesyon pa mete kagoul sa a, e sitou yo pale de dread yo tou, moun ki gen cheve nan tèt yo, yo mande yo si pou ta pote inifòm lapolis lan, PNH lan, fòk ou te kapab koupe cheve w, raze l nòmalman jan pifò polisye administratif ki ap dirije enstitisyon sa a konn ye, jan yo ye avèk inifòm sila. Èske mezi sa li pral antre an aplikasyon total kapital? Se gwo entèwogasyon sa rete avèk kòmandan lapolis la ki konnen èske desizyon sa li menm li ap antre an aplikasyon konfòmeman avèk kòd disiplin nan oubyen èske li pap antre an aplikasyon. Men genyen depatmantal, direksyon depatmantal Nòdwès li menm ki te pran wout la an premyè pou li menm li te anonse tout polisye ki nan jiridikson pa l la, ki nan depatman pa l la dwe respekte atik 6.16 lan pou yo menm yo ka eseye avanse. Lòt dosye ankò, sou le plan toujou nasyonal, genyen yon bato ki te konn pote siman pou ale nan waf Jeremi an, ebyen nou konnen bato sa li ta pral echwe nan yon pwent sab pou l te pèdi direksyon an, ebyen bòn nouvèl la sosyete gen yon remokè li menm ki ta vin dekole bato siman sa ki te echwe Jeremi an pou l kapab kontinye wout li pou li menm li kapab ale kote li menm li te kapab ale a zanmi entènot. N ap toujou rete nan vil Jeremi, nou konnen se te powèt lan pandan peryòd kanaval 2026 lan, meri a ki ta entèdi tout machann k ap vann bwason nan boutèy sou pakou a, tankou babankou, byè ak lòt ankò pou yo pa pwofite e fè sa pandan peryòd pakou kanaval la pou evite gwo vyolans ak gwo ensidan li menm ki te kapab pa pase. E nou kapab di genyen FAd'H ki se Fòs Ame Dayiti li menm ki anonse nan jou k ap vini yo sit wèb li an pral gen pou l disponib pou pèmèt ke tout moun ki ap gen pou enskri pou antre anndan lame Dayiti kapab jwenn posiblite ou kapab enskri sou wèb la dirèkteman nan jou k ap vini yo, li pral genyen pou l disponib aprè ke nou konnen DCPJ li menm li te lanse sit wèb pa l la nan mwa ki sot pase yo, enben fòs lame Dayiti pare li menm pou l kapab lanse sit wèb pa l la. N ap toujou kontinye avèk enfòmasyon, gen lapolis tou ki anonse, lapolis nan depatman Sid yo anonse ke yo arete Jolicoeur Serge Alan ki ta komèt yon zak ki te fèt se te 12 fevriye 2026 nan zanmi entènot. Fòk nou raple ou tou genyen yon bri nouvèl ki ta kouri sou ansyen premye minis, nou vle pale Ariel Henry, e enfòmasyon yo ki ta fè kwè se pa laverite paske mesye a li menm li pa ta mouri. tout bon vre jan anpil moun yo menm yo ta fè kwè ke Mesye Ariel Henry, ansyen premye minis peyi Dayiti, li menm li te kapab mouri men Ariel Henry byen e bèl prezan, li toujou vivan, li toujou ap viv, men li pa an Ayiti, se toujou aleksteryè peyi a li menm li ye. Genyen premye minis lan, nou menm nou konnen ki se li menm ki ap dirije premye peyi Dayiti pou le moman, nou vle pale de Alix Didier Fils-Aimé, se li menm ki ap gouvène peyi a avèk rès gouvènman sila a ki pwomèt ke l ap genyen pou l fè yon chita pale avèk diferant sektè nan lavi politik lan pou yo wè kòman ke yo menm yo kapab jwenn yon konsansis pou yo kapab dirije peyi a jiskaske yo kapab mete sekirite avèk sa ki wè avèk eleksyon anndan peyi an pou yo kapab renouvle pèsonèl politik yo nan sa ki wè avèk politik. Daprè yon sous ke n te kapab fè anpil konfyans, genyen 95 pousan katèl meri yo ki pral genyen pou yo chanje, e sitou nan Kap Ayisyen pral genyen yon sèl manm k ap rete, men 2 lòt yo, yo menm yo pral lache poul yo pou yo menm yo te kapab ale. E n ap toujou rete nan nivo Kap Ayisyen. Pandan semèn, fen semèn nan, gen yon enstalasyon ki rive fèt, se mesye Georges li menm ki pran tèt imigrasyon, daprè anpil obsèvatè e daprè anpil militan politik yo ta fè konnen ke chwa sa li soti bò kote PM Alix Didier Fils-Aimé ki menm ta fè kwè ke PM nan li ta va mete yon plis pase 1 milyon goud atè a pou pèmèt ke enstalasyon sa li menm li te kapab rive fèt nan nivo vil Kap Ayisyen. Epi genyen lamèri tou ki resevwa nou don de materyèl ki se yon anbilans melanje avèk yon machin ponpye ke yon bon sitwayen li menm li te fè kado don sila sa yo avèk diferant vil nan peyi Dayiti. Sitwayen sa ki ap viv aleksteryè peyi an, li te wè jije nesesè sa yo enpòtan. E n ap raple ou ke mache Klini li menm li te boule se fot pwoblèm materyèl ki te manke ki pèmèt ke mache a li menm li te sanse fin disparèt, yon bon pati ladann te ale anba flanm dife. Enben koulye an nou genyen ponpye a ki vini, sa vin pèmèt ke si tout fwa ke leta li menm li ta envesti nan lòt 2 ponpye ki ta genyen yo, poukwa pa li ta pèmèt ke Kap Ayisyen te kapab plizoumwen kapab reponn avèk sèten ensidan. Paske nou konnen ponpye Kap Ayisyen, nou konnen ayewopò Kap Ayisyen te gentan gon premye ponpye deja e vin gen yon lòt ponpye ki yo achte, sa vin bon yon total de 2. Epi nou konnen gen polis nasyonal la li menm tou ki gen yon ponpye, men ki pa fin twò anfòm paske de tanzawot li gen yon kantite pwoblèm pàn ke li menm l ap bay. Nou konnen lamèri te gen yon ansyen ponpye tou ki te konn ap bay pwoblèm. Si tout fwa ke leta li menm li ta de vle deside depanse yon lajan nan ansanm de materyèl sa yo, pèmèt ke Kap Ayisyen te kapab reponn avèk sèten egzijans nan kesyon ensandi, zanmi entènot de patou ki ap swiv nou. N ap raple ou ke jodi ki se 14 fevriye an, Kap Ayisyen ki leve anba yon pil nyaj, pèsonn pa wè solèy la, yo pa konnen si l leve oubyen si l pa leve. Kòm dabitid, nou konnen ke metewoloji an li menm li chanje o nivo depatman Nò a. Nou mande anpil moun pran prekosyon ki posib, moun ki ap fè lanmè yo pran prekosyon ki posib e sitou moun ki ap sòti yo pran prekosyon ki posib paske lè tan li menm li konsa, li konn pote move nouvèl sitou nan depatman Nò e nan depatman Lartibonit tou li konn pote move nouvèl. N ap fè yon kout pye nan entènasyonal la, gen Diye ki ta fèmen biwo li nan Repiblik Dominikèn aprè li ta kenbe yon ka de kòripsyon, li ka yon dominiken ki t ap fè kòripsyon nan dosye bagay kesyon Diye sila. Ebyen, Etazini li menm li ta fèmen biwo sila ki te nan peyi Lèzetazini, zanmi entènot. Se yon plezi chak fwa nou jwenn posibilite sa, nou kapab eseye kwaze w, nou fè yon ti pale avèk ou. Jounen an li menm li poko fini, imedyatman gen yon lòt aktyalite, n ap reponn pou n kapab vini avèk tout dènye enfòmasyon. Pa bliye pataje, pataje, kòmante e pa bliye tou abòne, paske lè ou abòne, w ap jwenn posibilite jwenn tout dènye videyo ke nou menm nou poste sou. chanèl nou an atravè YouTube e atravè Facebook, Instagram, TikTok. W ap jwenn tout dènyè enfòmasyon sila yo, zanmi entènot.